Bèl bonswa tout zanmi nou yo, se toujou yon plezi pou nou salye w, epi pataje kèk ide ansanm avèk ou ki toujou bon e ki ap itil ou tou. Aprè yon jounen travay, li trè evidan si w gen yon ti tan pou w kapab antre nan yon pak pou w ralanti lè, fè yon ti enjoy, fè yon ti relax. E sa ap ede w avèk lespri w e panse kèk bon bagay pou vi w tou. Paske osito ke ou nan yon espas, w ap respire yon lè ki pa menm jan avèk lakay ou kote ou rete a. So, sa va ede w panse epi imajine kèk bagay k ap bon pou lavi w. Dò e deja mèsi a tout moun k ap moute. E ou menm ki lakay ou, ki nan travay. So, nou kontan jodi a pou nou salye w. M espere ke nou pral pase kèk bon minit ansanm, ke nou pral pataje ide nou ansanm. E apwopo de vi sa a sou tè a, apwopo de jan de fonksyonman mond sa a, kòman nou wè chak jou k pase, nou wè bagay yo se degringole y ap degringole. Anyway, sorry. Anyway, nou konnen anpil moun ki egziste, se de gras ke Senyè a fè yo. E gen moun ki ap gen chans gade m kounye a epi ki pral gade m apre. Se gras ke Senyè a fè yo ki fè y ap viv. E paske èlmi an fini avèk tout sa ke yo ta dwe posede pou yo ta gaspiye vi yo. Men Senyè a toujou fè gras. Li toujou fè w pote viktwa nan kèlkeswa sitiyasyon ke w ap andire. Ou konnen gen de moun ki nan fanmi ke w soti, se pa t souvan gras Bondye, lè konsa w pa t konn kote w t ap ye. Gen moun gen de fanmi w soti pou pwòp sa ke ou menm w ap fè kòm aktivite, pwòp konesans ke ou menm ou redi, ou travay di, ou etidye, ou al lekòl, ou fè tout sa ki posib pou ta reyisi vi w, epi ou wè se menm pwòp fanmi w ankò ki rayi w, ki vle fini avè w, ki vle touye w. Nou souvan di nou menm Ayisyen nan yon langaj, twal lenj lave an fanmi. Nou souvan di twal lenj lave an fanmi. So, twal lenj toujou lave an fanmi. But, tout fanmi, tout fanmi toujou gen de bagay ki pase antre yo, nan mitan yo. Men yo toujou fè yon jan pou yo jere sa. Yo toujou fè yon jan pou gen de bagay ki pa repwodui nan mitan yo ankò. Si ou menm, antanke jèn, ou fè efò, ou avanse nan tèt ou, ou rive nan yon level ke anpil moun pa rive, toujou met sa nan tèt ou. Otomatikman, ou te nan level 1, ou rive nan level 2, konnen moun ki rete nan level 1 an, li menm li pral rayi w. E sa k fè, toujou lè w ap viv, pran mezi de prekosyon. Toujou remèt Bondye tout bagay. E li menm l ap toujou la pou l pwoteje w. So, gen de moun nan fanmi ke l soti. Si pa t Bondye t fè yon kout gidon pou li, pou l ta rive yon bagay nan vi l, li t ap rete l pa janm wè anyen kòm pwogresyon nan vi l. Li t ap rete l pa janm wè kòm pwogresyon nan vi l. So, konn gen de moun kòmsi tout sa l manyen, li pa janm ka avanse. Gen de moun nan ou mèt ba l tout sa w konnen ki posib pou l ka avanse, ou p ap janm jwenn l avanse. Kisa k fè sa? Paske tip de fanmi ke l soti a, se yon tip de fanmi ki pa avanse, ki pa gen pwogresyon ladan l. Ebyen li menm tou li gen de bagay ki m ta di ki familyal, ki swiv li. Epi defwa moun sa tout sa l fè l manyen, tout jan l vire anyen pa janm ka mache. Sa di li gen de blokis ki anpeche l pwogrese jan pou l ta pwogrese a. Mwen menm sa m vin konseye w apremidi a, m vin konseye w moun pou w ye a, so li pa depan de fanmi, li pa depan de sosyete, epi kote w soti a tou. Premyeman, jan m toujou di l, li depan de Bondye, epi li depan de bòn volonte ke w genyen pou w kapab avanse. Li depan de konviksyon ke w genyen. pou kapab avanse. Paske gen de moun ki pa gen konviksyon. Kòmsi si yo di yon bagay jodi a la, demen si Dye vle, yo di yon lòt bagay. Gen de moun ki pa gen wi ak non. Si yo di yon bagay jodi a la, yo di yon lòt bagay demen si Dye vle. But, lè w soti nan yon fanmi, m ta di ki dyabolik, ki pa vle moun avanse, ou menm sa w bezwen fè dabò, ou sipoze dabò kwè nan pwisans, nan grandè Bondye, epi apre, ou menm efò pèsonèl ke ou menm ou dwe fè ak tèt ou, ou sipoze fè l. Ou konnen fò w al lekòl, ou konnen fò w aprann, ou konnen fò w aprann yon pwofesyon pou w kapab konbat avèk lavi a, ou fè l. Epi w ap gade w pa gen okenn blokis pou ou. Men gen de moun nan kòmsi ki asepte tout sa vi a pote ba li. Gen moun nan konn di konsa, a mwen menm m soti nan yon fanmi moun pa avanse, fanmi sa moun pa janm marye ladann, fanmi sa moun pa janm ka vwayaje ladann, moun pa janm ka gen machin, moun pa janm fè ankenn siksè nan fanmi sa. Li just asepte l konsa. Moun nan di, a mwen menm nan yon fanmi konsa m soti, bon, m ap viv, m ap viv jan l pase l pase. Pran sa kòm yon gwo, m ta di, desizyon nan vi w. Pa janm di jan l pase l pase. Pa janm di jan vi a vini l vini. Tout bagay yo egziste pou nou nan lanati. Il sifi ke nou menm nou fè yon presyon sou vi a. Nou fè yon sakrifis epi pou nou avanse pran yo. Kèlkeswa tout, kèlkeswa sa w bezwen nan vi a, li disponib pou ou. Men, pa bliye l p ap pote l ba ou. Se ou menm ki pou avanse vin pran l. Si w rete chita, ou konnen ou ret lakay ou, ou pa janm chache travay, ou pa janm fè aplikasyon travay, malgre ou gen posiblite a, ou pa janm fè l, pa met nan tèt ou ke travay la ap vin jwenn ou lakay ou. Si w rete lakay ou, ou pa janm al travay pou w peye bil ou, epi ou konnen kòb la ap vin jwenn ou sou akawont ou, mefye w de sa. Ou sipoze al pontche. Si w pa al pontche, ou p ap jwenn posiblite a. Ou pral nan tcheke moun, ou pral nan pwoblèm avèk mèt kay, tou sa. So kounye a la ou sipoze al pontche, ou sipoze soti pou al chache lavi a. Epi w ap wè kòb la ap vin jwenn ou. So pa gen mirak ankò. Lamann pa tonbe ankò. Ou konprann? Otomatikman, ou konnen fòk ou peye kay la chak mwa. Otomatikman, ou konnen fòk ou peye bil ou. Ou sipoze soti pou al pontche. Anpil moun kòmsi ap ba moun chay pote, y ap di w entèl te sipoze ede m, entèl pa ede m, entèl te sipoze fè pou mwen, entèl pa fè pou mwen. Sa pa bon kòm konpreyansyon. Sa pa bon kòm konpreyansyon, ou pa ka panse kòmsi se moun ki pou ap fè pou ou. Ou menm, Bondye ba w kapasite pou fè pou tèt ou. Bondye fè chak moun avèk kapasite pa yo. Chak moun gen yon kapasite diferan. Ou menm ou gen pwòp kapasite pou soti tèt ou. Men kòmsi w al mete chay pote sou do yon matant, sou do yon tonton, w al lan di konsa, o monchè, tonton m nan te ka ede m, li pa ede m, matant mwen te ka ede m, li pa ede m. Ou konprann? Men m lage de bra Bondye. Ou pa lage de bra Bondye. Otomatikman ou wè Bondye te mete konpreyansyon byen ak mal ansanm nan tèt ou, ou pa sipoze fè bak. Ou sipoze kwè nan may ou, nan objektif ou, e se avan pou fè, se avanse pou avanse. Menm jan nan langaj nou toujou ap di, avyon pa fè bak, se avanse avyon avanse a. So, m vle chak grenn moun ki abòne ansanm avèk mwen e ki rete anba live la k ap gade m la, chak grenn moun sa m vle ke nou kwè ke nou menm nou ka avanse. M vle ke nou kwè nou ka fè siksè. M vle nou kwè ke nou ka avanse. M vle nou kwè ke nou ka fè pwogresyon. Pa limite tèt ou. Piga w di mwen menm, ti mwen menm sa, kote m ka sesi, kote m ka sela, kote m ka posede tèl bagay, tèl bagay. Gen moun nan kòmsi konn ap di, mesye, jan m wè entèl gon kay la, èske mwen menm m ka gen kay sa? Otomatikman ou di sa, ou limite tèt ou. Ou pa sipoze limite tèt ou. Mwen menm mwen vin pwone yon bagay ki ap enpòtan nan vi w e ki ap pèmèt ou avanse. Chak grenn moun ki abòne, chak grenn moun ki ap gade live la e ki ap pataje. So, m pa vle ke ou limite tèt ou. Piga w wè moun nan gon bèl machin nan pou di mwen menm, jiskilè m ap ka gen machin sa? Gen moun, sitou Ayisyen, nou menm ki soti nan yon peyi pòv, yon peyi ki pa gen kòb, yon peyi ki pa gen travay, ki pa gen anyen. So, kounye a gen yon pakèt moun ki toujou ap di konsa, a mwen menm, nan fanmi m soti a, moun pa avanse nan fanmi sa, oubyen mwen menm, kote m ka gen kay sa, kote m ka gen machin sa. Otomatikman ou fè sa, ou limite tèt ou, ou tou di, mwen menm m pa ka gen l, epi w ap just rete wè w pa gen l. Men otomatikman, ou wè yon moun gon machin, ou renmen machin nan, ou di, a, mesye, jan m wè entèl gen machin sa la, mwen m al fè efò m travay plis pou m ka gen yon machin menm jan oubyen yon pi bèl machin. So, lè sa, lespri w gentan di, w ap gen machin nan. Epi gade w ap gade w gen machin nan. Menm jan gen de moun, depi nan anfans yo, yo konn ap di, a, mwen menm fò m vwayaje. Moun nan konn ap di, mwen menm fò m vwayaje. So, e gade, li gade wè, li ekri nan desten l, epi moun nan vwayaje. Piga w janm limite tèt ou, piga w janm minimize tèt ou. Gen moun nan pwòp li menm minimize tèt li avan menm ke moun minimize l. Gen moun nan pwòp li menm bòne tèt li avan menm yon moun bòne l. Gen moun nan pwòp li menm tou di tèt mwen, monchè, se nan ti kazye sa m ap ka rete, se nan ti kote sa m ap ka rete, m pa gen yon pa m ap ka fè ankò. Epi gade w gade w wè, ou just rete konsa ou pa janm ka avanse vre. Gen anpil moun, se pa moun ki fè yo anyen non. Yo toujou ap ban moun chay pote, y ap di konsa, a, monchè, entèl ki mare m, ki pa vle m avanse, entèl fè m pa ka sesi, entèl fè m pa ka sela. E pa vre. E ou menm ki limite tèt ou. Ou menm ki di tèt ou, se yon ti chanm kay ou ka genyen. Ou menm ki di tèt ou, se yon ti machin ou ka genyen. Ou menm ki di tèt ou, se yon ti kras monnen ou ka genyen, sa w ka ka yon tou. Men otomatikman, ou di lespri w, tout sa w dwe genyen, se gwo bagay pou yo ye, e gade w ap gade w wè se gwo bagay sèlman k ap genyen. Se gade w ap gade w wè kòmsi se moute w ap moute, se avanse w ap avanse. Mwen m sou paj sa a, m di nou sa deja, m pa vin pwone lamizè. Mwen vin pwone siksè, pwosperite. Se sa m vin pwone. Paske Bondye di nou nan pawòl li, tout kote li ba nou pouvwa pou nou pile, li ba nou l an eritaj. E nan Sòm 24 li di, A Letènèl la tè e se ke l ranfèrme, le mond e se ke l abite. Sa di, tout sa ki egziste sou tè a, nou gen pouvwa sou li. Nan lanati a, nou gen pouvwa sou li. Ou konprann? Depi dan le jaden d'Eden, Bondye te kreye nou pou nou te viv byen. Pa okipe ankenn moun k ap di w, pran l jan l ye la. Pran l jan l ye a. Pa gen kesyon sou sa. Tout sa ki kreye yo, yo kreye pou nou. Otomatikman, ou wè w limite nan kwakseswa sa l ye a, ou gen yon fòs ki ba ou. Ou menm kisa w dwe fè, ou sipoze antre nan ou menm pou bloke fòs sa ki anpeche w jwenn sa w dwe jwenn nan. Ok, ann pran yon egzanp ki klè. Kòman w fè gen moun, kòman m ta di sa, m ta pran yon egzanp ki plizoumwen klè. Kòman w fè gen moun, depi l manyen yon bagay, e gade l gade l wè bagay la pwogrese l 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 li moute. E poutan gen yon moun otomatikman, menm bagay la l manyen, ou ba l menm posibilite a, Olye avanse, se bak li fè plis. Sa k pase? Gen yon fòs sinatirèl ki di, ou menm ou pa gen dwa sesi, ou pa gen dwa sela. Li limite w, li bloke w, ou pa gen dwa avanse. Ou menm kisa w dwe fè nan ka sa a? Ou sipoze ale odela de fòs sa a, avèk pouvwa ke syèl la ba ou, paske li ba w pouvwa pou domine sou kèlkeswa fòs sinatirèl. Li ba w pouvwa pou domine sou kèlkeswa vye fòs sinatirèl, pou mete yo nan limit yo. Otomatikman ou mete yo nan limit yo, kounye a ou menm w ap gade tout sa ou fè yo, tout sa ou dwe jwenn kòm pwogresyon nan vi w, e w ap gade ou jwenn yo. Jan m sot di w talè a, pa okipe ankenn zanmi, ni fanmi ki di ou p ap anyen. Pa janm asepte mo sa nan bouch moun. Otomatikman moun nan di w p ap anyen, tou defèt sa l fè a. Tou defèt sa l di a. Otomatikman moun nan di w p ap avanse, tou limite moun nan. Tou mete l nan pozisyon l. Pa janm dakò moun di w p ap anyen nan vi w. Paske pawòl yo pa inosan. Otomatikman moun nan di sa, ou pa rejte l, ou pa pouse l an rekil. E gade w gade w wè nan 5, 10 an, epi w gade w wè tout sa moun nan te di a l ap avanse nan vi w wi. E gade w gade w wè nan 5, 10 an tout sa moun nan te di a l ap avanse nan vi w wi. Mwen menm, pèsonèlman, depi m piti m ap grandi, m toujou ap di tèt mwen, fò m reyisi nan vi m, fò m yon bagay nan vi m. E ke tout sa m ap manyen, li dwe beni. Ke tout kote m ap pile, li dwe an eritaj mwen. Pa gen moun ki fèt pou yo pase mizè. Pa gen moun ki fèt pou yo rete nan menm pozisyon yo te ye depi avan. Otomatikman, moun nan kwè nan Bondye, li kwè, li gen lafwa ke kèlkeswa sitiyasyon li ye, li ka soti ladan l. W ap wè moun sa pa gen moun ki ka kenbe l nan avansman l. Gen moun y ap di yo nan dyab, yo pa nan dyab vre. Gen moun y ap di se pran yo pran, yo pa pran pran vre. Moun nan gen yon fòs k ap mache ansanm avè l, li gen yon espri k ap mache ansanm avè l, li gen yon anj gadyen k ap mache ansanm avè l. Epi ou just gade wè moun sa se monte l ap monte, se avanse l ap avanse. Gen moun ki poze tèt yo kesyon, yo di, poukisa si entèl, poukisa si entèl fè tèl bagay, li avanse ladan l, mwen menm kòman m fè lè m fè l, m pa ka avanse ladan l? Sa a se yon bèl kesyon. Se yon kesyon tout moun ta sipoze poze tèt yo. Se yon kesyon tout moun ta sipoze di, poukisa lè entèl fè tèl bagay li, m wè l mache, epi lè mwen menm m fè tèl bagay li pa ka mache? Ou pral fè yon retwospeksyon nan ou menm pou wè kisa ki anpeche sa vin jwenn ou. Ou pa gen dwa kòmsi pou pè kèlkeswa fòs li ye a. Paske Bondye ba w pouvwa sou yo. Ou gen pouvwa pou domine yo. Ou gen pouvwa pou di sa pa gen dwa nan sa, sa pa gen dwa nan sa. E m pa gen dwa resevwa tèl bagay kòm mizè. Antouka, so, m toujou gen kè kontan pou m pale ansanm avèk nou. Mwen, jan nou konnen l deja, se motivasyon. Motivasyon pou fè w konnen ke lamizè a ki ap pwone sou vou la, pa ka travay la, li pa fèt pou ou. Ou sipoze pran desizyon, ou pran desten w an men pou limite fòs fènwa sa, fòs mizè sa. Poukisa gen moun ki kite Ayiti depi yo timoun, yo rive isi Ozetazini oubyen nan lòt peyi kèlkonk ki avanse, poukisa moun sa yo pa janm ka fè siksè nan vi yo? Mwen m konnen gen de moun m konnen ki rive isi Ozetazini, depi lè yo rive a, y ap malad, yo pa janm ka travay. Lè se pa pwoblèm sa, se pwoblèm sa, y ap fè part-time job. So, kòman w ka konprann yon moun ap travay 2, 3 zèdtan pa semèn? Kòman moun sa pral ka fè reponn avèk bil li? Kòman l pral ka fè peye bil li? Yon fòs ki kenbe l. Lè l pa lopital, li lakay, lè l pa gen yon tèt fè mal, li gen yon grip, lè l pa gen yon vant fè mal, li gen yon lòt pwoblèm. Bon, gon moun mwen konnen, depi lè l vin isi, li a yon pye k ap ba l pwoblèm. Li pa janm ka kanpe sou pye a pou l travay. So, gon fòs sinatirèl ki kenbe delivrans li, ki kenbe pwisans ki sipoze fè moun nan avanse a. Moun sa sipoze fè yon presyon. Moun sa sipoze fè yon presyon sou vye fòs sa ki kenbe l la, ki pa vle l avanse a. Anyway, jan m di nou an, mwen menm se motivasyon, ou pa gen dwa fè bak, se avanse pou avanse. Avyon pa fè bak. Kèlkeswa tip de fanmi ou soti a, ou ka avanse. Pa gen kesyon de m sot nan fanmi bwèt, m sot nan fanmi akra, se moun sa yo ki gen lajan an Ayiti, ebyen m ka avanse. Kèlkeswa tip de fanmi ou soti a, kèlkeswa lye ke ou soti a, ou ka avanse. Il suffit ke.